Misye ap reprezante l pou nou aswè a kanmenm. E li toujou enpòtan pou n fè yon ti pale avèk atis yo. Premye nivo RTFS, nou anfòm? Nou pral fè yon ti pale avèk atis yo. Nou konnen nou genyen 7 finalis ki la a. Se atis yo bèl, yo klere. E atis yo anfòm? Anfòm, anfòm. Enjenyè son an, jere monitò a pou nou silteplè. N ap tande m anndan. Eda, atis la anfòm? Wi, anfòm wi la, byen kanpe. Kòman w santi w la aswè a? Ou nan, ou fè pati de 7 finalis yo, ou te nan 13 patisipan, 13 moun ki t ap patisipe nan gran konkou sa a, e jodi a ou fè pati de 7 moun ki rete pou dènyè sware a. Di nou kòman w santi w, kòman w konprann sa, èske w santi w fyè de sa, èske w pa pè? Donk deja, se yon gran fyète pou mwen pami les 7 finalistes. E m panse ke nou batay anpil pou nou rive la. Donk deja m pa bezwen di nou twòp. Bon se yon gwo kontantman pou mwen aswè a. Mèsi. Bon bagay, non pa w se? Eliver Jean Omer, non d'atis Romy Lover, Nèg Manich. Eliver bon bagay, atis sa, e ou la aswè a bon klere klere, e ou diferan de lòt sware yo, ou vin nan yon final, ou vin pou fè bagay yo kif kif, se sa? Wi, aswè a yon lòt bagay ki pral fèt. E kòman w santi w menm? Paske jodi a se senkyèm sware, depi nan premyè sware a w te la ansanm avèk moun yo, e piblik la te vrèman apresye w. Jodi a w vin avèk plis moun? Wi, jodi a anpil, non plis anpil, anpil moun epi gen anpil, anpil, anpil bagay ki pral fèt. E la gen 7 atis, nan ki pozisyon w panse w ap ye nan rezilta a? Sûrement premye ou dezyèm. Bon bagay, bon bagay. Non pa w se? Bernadin Jonas, otreman di Morning. Bon bagay. Atis la nou la, nou vin enjoy, pa vre? Yes. Jodi a kisa sa ye pou ou 23 desanm, raple w kisa? Bon, 23 desanm raple m ke se lanmou, se Nwèl, e se tèt ansanm, se sa. Èske w vini pou pataje lanmou avèk moun yo la? Wi, wi, se lanmou ke nou pote lakay tout moun, kolaborasyon, pou n retire ipokrizi pou ke nou ka avanse. Jodi a fè nou 5 sware ansanm avèk moun yo nan Anti Strès. M panse pral gon separasyon pou Anti Strès, men sè ke nou swete rejwenn nou toujou sou sèn mizikal la. Antanke atis, ki sa w ka pwomèt moun yo? Bon, atis Jetro Chéri ki nan vil Okay, ki nan depatman Sid, nou ap travay pou ke nou menm nou kontinye karyè mizikal nou. Nou mèt konte sou mwen, envesti nan mwen, epi kòb nou an nou p ap regrèt li. Ou gen anpil moun k ap aplodi w la? Padon? Ou gen anpil moun anba pou aplodi w? Rèd, rèd. Bon bagay. Nou panse? Jetro Chéri, nèg Kanperen. Swiv misye. Yeah. Est-ce que ça va? Ça va. M wè w pè, ou pa. Non, non. La gen 7 atis, ou m wè w imilye paske la gen 3, gen 3. Ki pozisyon w panse w ap ye nan rezilta a? Tout feu, tout flamme, tout chanpyon. Waw! Bon, jodi a fè nou se senkyèm sware, nou gen, ou deja pase 4 sware nan Anti Strès, men kanmenm pral gon separasyon avèk Anti Strès, nou pa bliye, gon klèb de dans la, chak jou ou ka vin danse, men pou chante, li konn yon ti jan difisil si ou pa kontinye karyè atis ou. Kisa w genyen kòm pwomès ou ka fè moun yo? Pwomès ke m genyen pou chak grenn moun ki la, se ke Staël te konn abitye bay sipriz, gen sipriz k ap vini, rete tann sou rezo sosyo yo. Bon bagay, nou panse. Edmond Staël. Yeah. N ap kontinye. Bèl atis, ou anfòm? Anfòm, anfòm. Oh, bon, tout moun la ap premye, pa vre? Ou si ke w ap an premye pozisyon vre? Wi. Hein? Oh, bon, ou gen anpil moun anba la? Fè yo aplodi pou mwen. Anpil, anpil, anpil. Fè yo aplodi pou mwen. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. E nou swete ke atis yo, se 7 atis sa yo sitou, se pa dènyè fwa ke n ap wè yo sou stage isi a la. Paske sa se yon bèl stage kote Ruthelle ap gade nou. Se si ke misye genyen sipriz pou nou tout, gen moun li pral kontinye travay ansanm avèk yo. Ou menm, ki pwomès ou ka fè a piblik la pou Ruthelle ka gen konfyans sou ou? Bon, pwomès ke m ap fè a piblik la, kisa li ye? E m ap toujou frape, nenpòt sa k ta rive, José Berlus ap toujou rete José Berlus. N ap pike pou pi devan e Ruthember, m ap di w anpil respè, ou se yon gwo poto mitan, yon gran talan, ou ban n yon si bèl tèks e m p ap ba w manti, nou pa ta gen lajan pou n ta ba ou pou si bèl tèks sa so m remèsye w anpil e staff konkou an tou m remèsye nou tout. Bon bagay Josué, n ap kontinye avèk Est-ce que ça va? Oui, ça va. Ça va? Oui. W ap premyè, non? Bien sûr. Ouais. Ou pa k setyèm. Bon, ban nou ti istorisite de konkou a. Kòman w te konprann li depi le 11 novanm pou nou rive 23 desanm? Kòman w te santi w nan anbyans? Ki anbyans ou te santi? Bon, depi 11 novanm jiska jodi a, m panse ke nou travay e nou enjoy nou tou antanke atis, nou aprann konn lòt, nou respekte lòt, respè mityèl la, donk m renmen sa anpil antre nou. Donk, m kontan dèske m la nan final e m kontan paske fanatik mwen yo toujou la chak swa pou sipòte m. Mèsi, m renmen nou anpil. Dakò, e non pa w se? Baptiste Vanessa. Vanessa, m panse tout moun ta renmen chanpyon. Se sa l ye, men si toutfwa ou pa ta premye, ou ta setyèm, sa ap fè w sot la fache? Bon, m ap panse ke gon travay ki poko fèt. Bon bagay, kenbe la. Mèsi Vanessa. Dakò. N ap kontinye. Sa se la première, se sa? Hein? Bien sûr. Waw! E èske aswè a ou santi ou gen plis fyète? Kòman w ap gade piblik la ki la? Ou gen yon ekip moun ki vin la poutèt ou menm, kòman ou santi w pandan moun sa yo ap gade w epi ou pral chanpyon, se sa? Bonsoir tout moun! Bonsoir fanatik Woodlove yo! Donk mwen santi mwen vrèman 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 kontan aswè a e mwen kontan wè chak grenn fanatik mwen ki fè le deplasman vini sipòte nou aswè a donk e mèsi deja aswè a mwen swete ke chak grenn moun ki vini la menm si ke nou pa vin pou mwen nap enjoy nou e mwen espere ke sware a Òpè pou chak moun ki la. Mèsi. Bon bagay Woodlove, m panse se yon bèl sware jan m te anonse l talè a nou pral genyen, men sware a pap ka bèl si nou menm nou pa patisipe ansanm avè m, ansanm avèk atis yo. M ap mande pou n aplodi atis yo silvouplè trè fò. Kontinye aplodi atis yo pandan y ap desann pou. Ou tande?